Zanmi sa mande m, Merline, èske Allan Saint-Maximin ap vin jwe pou Ayiti pandan trèv mwa d'oktòb la? Èske l se Ayisyen? Gade videyo a jis nan fen. Ou menm ki apèn tonbe sou kontni Merline Haiti Promo yo, se like, pataje, abone, kite yon kòmantè si toutfwa kontni yo enterese w. Allan Saint-Maximin ki ap jwe anndan ekip America o Meksik aktyèlman, ki te fè yon pase nan Newcastle United de sezon 2019 a 2023, mesye sa ki ta pral rebondi an Arabi Saoudit, ebyen ki vin mentnan anndan klèb America o Meksik kote li ap evolye, yon jwè ki fòme anndan ekip AS Saint-Étienne nan, ki pase anndan ekip Monaco, li pase nan Bastia, li pase nan OGC Nice, anpil lòt klèb ke jwè sa li menm li pase, ki se Allan Saint-Maximin, yon jwè ki genyen yon kalite de drib enteresan, ki gen yon jeu de vitesse tou ki ase enteresan. Mesye sa li genyen 3 pitit ki se Jaden, Ninia epi Liana, 2 fi. E mesye sa, pa rapò avèk kontak redaksyon Sport Passion te fè e pale de pwòch jwè sa, malgre stil de cheve ke nou wè, relijyon, anpil valè ki li gen yon edikasyon kretyèn e li trè kwayan pa rapò avèk sa pwòch lan di nou. Epi de vi familyal li, mesye sa se twazyèm pitit papa l ak manman l. Donk fanmi an genyen 3 pitit, ben li gen yon gran frè epi li genyen yon grand sè. N ap pale de Allan Saint-Maximin ki se pitit Alex Saint-Maximin, mesye sa ki se yon chofè k ap kondwi nan yon inivèsite a Paris, epi manman an ki se madam Nadège Saint-Maximin ki fèt Guyane, ki se yon ansenyant. E papa se Gwadloup ke li fèt. E de la, nou ta pral mande zanmi an kòman fè Allan Saint-Maximin genyen orijin li an Ayiti. Li di nou wi, pa rapò avèk sa gran paran yo te di, gran papa, papa mesye an ta genyen vrèman ras yo ki sòti Ayiti. Men pou jwè lan ou pou fanmi an ta pwouve l, sa vrèman difisil pou nou ta pwouve vrèman ke Allan Saint-Maximin genyen rasin li an Ayiti. Fòk nou di Allan Saint-Maximin, li fèt 12 mas, padon, 1997, e Châtenay-Malabry, an Frans, se la ke mesye sa fèt. Vrè non li se Allan Irénée Saint-Maximin. An gwo, zanmi ki kontinye ap tag mwen, mande m vrèman, èske Allan Saint-Maximin li menm l ap vin jwe pou Ayiti? Menm si nou deja redije atik lan, nou konnen moun YouTube ak moun TikTok pa souvan li atik nou yo, nou oblije aprè chak atik nou fè yon kout videyo pou zanmi nou yo. Ebyen, an rezime, Allan Saint-Maximin, papa l se Gwadloupeyen, manman l se Giyanèz, li soti nan yon fanmi ki gen 3 pitit, li se twazyèm pitit fanmi l e li menm li deja genyen 3 pitit, 2 pitit fi ki se Liana e Ninia, epi Jaden ki se pitit gason ke mesye sa genyen. Li trè atache li ak relijyon. Se yon moun ki bay anpil enpòtans avèk relijyon, li gen yon bòn edikasyon kretyèn, li trè kwayan. Mesye sa, li genyen gran gran paran l yo ki te gen orijin yo an Ayiti e ki gen difikilte si toutfwa jwè lan ta vle vini jwe Ayiti pou yo pwouve l. Men koze anpil medya fè kwè jwè lan ta gen anvi pou vin jwe pou Ayiti an, pa rapò avèk sa pwòch lan di nou, pa genyen ditou, ditou sa dèyè tèt jwè lan. E pa gen mwayen pou l pwouve l jwè lan pa konnen vrèman si li ayisyen. Chak fwa ou tag ou mande n pou yon jwè, toutotan n poko jwenn enfòmasyon, nou p ap pote atik, nou p ap pote videyo. Men kou nou jwenn tout detay nesesè yo, n ap pote videyo a. oubyen atik. Prezan, mèsi paske w toujou abone, ou toujou ap swiv Made in Haiti Promo, Espò Pasyon Enfo.